Masak plis pase 9 moun atè, 5 deja trepase, gon dizyèm menm nèg yo pran y al avè l tou vivan, nan moman w ap tande m la, dife nan Yankou medam mesye, bandi Savyen mete pye yo atè, nèg yo ap fè masak nan moman w ap tande m la, popilasyon an lage pou kò l, lapolis fè abandon, popilasyon an pa kapab, mezanmi se mòn y ap pran nan moman w ap tande m la, bandi Savyen mande raje, nèg yo deja touye plis pase 5 moun, gen 4 lòt k atè nan moman la ki antre lavi e lamò, gon lòt menm nèg yo pran, y al avè l tou vivan, nèg y ap boule machin, nèg y ap boule moto, nèg y ap boule kay. Medam mesye, Yankou vann, Latibonit vann, bandi Savyen nan moman w ap tande m la, ap mache sou fyèl popilasyon an, men sa k te rete a. Kisa bagay la ye? Ki rezon ki lakoz ke bandi Savyen vin twouve l nan posibilite pou l lanse operasyon mache rache moun nan? Kote ke nan moman w ap tande m la, plis pase yon dizèn moun deja atè, kote ke gen 5 ki deja trepase, sa konfime, gen 4 lòt, mezanmi, ki antre lavi e lamò, gon lòt moun nèg yo pran al avè l tou vivan pou y al rache. Nèg yo boule plizyè kay, nèg yo boule moto, nèg yo boule machin, nèg yo boule machandiz moun, medam mesye, timoun pran bal. Mezanmi, bagay yo dejenere nèt. Lapolis, gade, kote lapolis? Te kwè gon lapolis nou peye, kote yo? Masak nan Latibonit nan moman w ap tande m la wi. Bandi Savyen ap mache sou fyèl popilasyon an wi. Vin tande koze, vin tande detay, vin tande enfòmasyon sou gran rezo a. Bonjou, bonswa tout moun. Nan moman w ap tande m la sitiyasyon an dejenere. Nou pa gen tan pou n pran paske lapatri an danje, Latibonit an danje. Latibonit an danje, kidonk nou menm nou pa ka pran tan pou n ba w enfòmasyon an. Tande byen. Depi kèk tan, lapolis fè abandon sou depatman de l'Artibonite. Yo te anonse gen yon kò yo moute la ki pral goumen, nada, zewo, anyen pa janm fèt. Se nad marinad. Bandi Savyen depi apre lanmò 5 polisye yo, regrete de memwa, nèg sa yo vin santi yo pwisan. Nèg yo toujou di yon sèl bagay, bon polisye ki polisye nou touye yo, ki ta dire pou popilasyon an k ap pwopòz bagay li. Tande byen mezanmi. Popilasyon Yankou a te lage pou kò l. Lè nèg Savyen vini, yo, e moun y ap touye, vyole moun, e konsa pratik la te ye chak jou. Se te chak jou Bondye mete, nèg Savyen te toujou mete pye yo atè nan Yankou. Yankou te rezidans prive nèg yo. Nèg yo te achte Yankou lajan kontan. Kounya, lè baz koalisyon Jan Deni wè Lapolis pa janm mete pye Yankou, yo di non. Latibonit se pou nou, baz koalisyon Jan Deni son gwoup ame. E pa gwoup gang non, nan Latibonit, ki konsyan, ki konsyan ke gen yon baz, gen yon baz ki son danje pou Latibonit, epi baz koalisyon Jan Deni deside, yo di, nou pral ede popilasyon an goumen kont nèg Savyen pou, nou pral ede popilasyon an repouse nèg Savyen. Ki rezon ki lakoz ke baz koalisyon Jan Deni antre nan lojik sa? Se paske yo wè, yo konstate, tout moun konstate, lapolis pa janm prezan nan Yankou. Lapolis pa janm prezan. Malgre 2 cha blende, nad marin, anyen pa janm fèt. Lè nèg Savyen vini, y ap tiye moun, y ap vyole moun, y ap kidnape moun, anyen pa janm fèt. Kounye a baz koalisyon Jan Deni, yo vin di, nou pral ede popilasyon an, paske nou gen frè nou, nou gen kouzen nou, nou gen kouzin nou nan Latibonit. Si nèg yo k ap fè yon kou sa, lòt semèn nan, ou pral pran chandèl, lòt semèn nan, ou pral pran ponsonde. E, choz di, choz fèt. Paske, nèg yo pran ponsonde vrèman. Nèg yo al tante pran chandèl, paske tout la yo, ya ke m di nèg yo pran ponsonde, mache ponsonde a pa ka fonksyone. Tande byen. Paske wè, fò m ba nou istwa a byen pou nou kapab konprann ki rezon ki lakoz ke masak sa fèt la. Kounya la, sa k vin pase egzakteman? Lè nèg koalisyon Jan Deni yo fon sèl ak popilasyon an, vin pa kapab gen fasilite, menm fasilite a, bandi Savyen vin pa genyen l paske chak lè y al bat pou yo met tèt yo deyò, pou yo kidnape moun, nèg koalisyon Jan Deni yo ak popilasyon an repouse yo. Sa ka manchèt, sa ka wòch, sa ka zam, yo repouse nèg yo. Paske se yon batay li ye. Malgre tout sa yo, mezanmi, lapolis pa janm prezan. Pandan ke nou fout peye yon polis, yon lapolis fatra, ki pa p regle anyen serye vrèman, hein? Ou tande yo di w gen komisarya, ou tande gen komisè, ou tande gen dis, ou tande gen dat, vire tounen se yon rankont, vire tounen ou tande y ap chanje, anyen pa janm fèt, yon bal pa janm pati, mezanmi. Tande byen, paske fò m ba nou istwa byen. Se gras ak sipò kowalisyon Jan Deni ki fè ke. Baz Savyen vin pa ka kidnape moun avèk menm fasilite a ankò. Nèg Savyen kounye a se ti grenn moun y ap veye kap yo pran yo kouri antre. Paske li konnen depi baz Koalisyon Jan Deni kwaze yo, Bwa Kale. Popilasyon kwaze yo tou Bwa Kale. Popilasyon vin pran fòs la. Lè ke kòmsi baz Koalisyon Jan Deni avè yo. Tande byen. Gwoup Chandèl tou vin fon sèl. Yo fon sèl. Chandèl, Yankou, Koalisyon Jan Deni yo fon sèl. Baz Koalisyon Jan Deni yo vin di fòk lekòl ouvè nan Yankou. Yo vin kòmanse bay tout yo menm nan batay la. Lè yo kòmanse bay tout yo menm, yo vin lanse yon pwòpte dimanch ki sot pase a la, yo te lanse yon pwòpte pou yo pwòpte yon pakèt kote ke yo deja rekipere nan men nèg Savyen. Pwòpte a kòmanse e malgre pè Luckson t ap fè moun pè, chèf gang sa, chèf gang sal Savyen an, pwòpte a te rive fèt. Pwòpte a rive fèt epi lekòl kòm, lekòl ouvè. Lavi kòmanse reprann nan Yankou mezanmi. Van chanjman kòmanse ap soufle sou Yankou mezanmi. Sou Latibonit menm mezanmi. Paske baz Savyen kòmanse an fayit. Paske nèg koalisyon Jan Deni yo la. Lekòl kòmanse ap fonksyone. E machann yo kòmanse ap met deyò. Ou kòmanse wè lavi vle reprann. Mache ap reprann timidman konsa. Tande byen. Latibonit wi mezanmi. Latibonit ou wè k tounen eta santi fatra sa mezanmi. Bagay sa fè mal. Latibonit wi. Ay, enben kounya sak pase? Pandan baz koalisyon Jan Deni di fòk sa yo fèt paske fòk gen timoun, gen timoun ki pral nan egzamen, gen timoun ki pral di ki pral dat, fòk ke timoun sa yo al lekòl. Malgre timoun yo pa fè yon pakèt tan lekòl men kanmenm. E fòk lekòl la ouvè. Timoun yo pa ka pèdi ane a konsa. Yo fasilite, baz koalisyon Jan Deni yo sakrifye yo avèk popilasyon an, yo fasilite lekòl la ouvè. Lekòl ouvè nan Yankou, tout bagay ap mache. Tout bagay kòmanse ap reprann timidman. Men nèg Savyen yo pa dakò. Pou nèg, ou wè nèg, pou baz Savyen, fòk Latibonit redwi an sann. Pou baz Savyen, Latibonit yo pa vle wè sa menm. E kòmsi se yon gwoup etranje ki vin Latibonit, ki di, gade Latibonit nou pa vle wè sa menm. Pou baz Savyen, fòk Latibonit, chak jou moun ap mouri la, e nan sa nèg yo pran plezi yo. Kounye a la sa baz koalisyon Jan Deni fè, jan m ap retounen di l ankò, yo kòmanse fè aktivite ap reprann timidman. Yo pa t panse si jodi a, jodi vandredi 14 jiyè a, baz Savyen ta pral fè kou sa. Kou a fè nou mal. Eskize. Baz Savyen fon pote boure. Nan pote boure sa, plis pase 5 moun deja pèdi lavi yo. Nèg yo pran, nèg yo pran jèn gason al avè l tou vivan pou y al rache. Paske yo kòmanse sèvi l kout manchèt depi kote yo pran l lan. Gen nenpòt 4 jiska 5 lòt moun ankò k atè ki antre lavi e lamò. Nèg yo boule machin, nèg yo boule moto, nèg yo boule kay, nèg yo boule machandiz malere yo mezanmi. Nan moman w ap tande m la, popilasyon Latibonit lan kouri mande sekou nèg kowalisyon yo paske anpil ladan yo, yo te, gen ladan yo e ti travay y ap fè. Sa vle di e pa nèg k ap kenbe zam ki pral fouye moun. Nèg yo oblije kouri kite ti djòb y ap fè a, gen ki nan mason, gen ki nan ti ki nan dat, pou yo oblije tounen al ede popilasyon an. Lòk Lyankou, kote lapolis? Poukisa se nèg kowalisyon Jan Deni yo k ap ede popilasyon an? Kote lapolis? Kote lapolis? Nou fout peye a. Kote lapolis? Nou peye, nou peye. Nèg yo touche. Nèg yo e plezi yo pran pou le bèl machin. Kote lapolis? Mezanmi. Poukisa se baz kowalisyon Jan Deni ki oblije ap fè sakrifis pou vin ede popilasyon an relòk Lyankou ankò? Sinon la, nan moman w ap tande m la, ap gen plis mò. Paske baz Savyen sou wout la pou repran kontwòl Lyankou mèdam mèsye. Nan moman w ap tande m la, kote lapolis? Poukisa se baz kowalisyon Jan Deni ki oblije retounen la al ede popilasyon an relòk? Paske nan moman w ap tande m la, se yon aksyon rapid ki dwe fèt pou tou relòk tout zòn nan nèt. Pou tou relòk nan pwen estratejik yo pou nou mete de sniper, paske fòk nou mete yo, sa klè batay la kare, nèg yo pa ka zam nan men pou nan wòch, kòm nou pa gen lapolis, popilasyon an nan ka sa, nou sipoze chache zam met lakay nou, mete zam nan men nou, yo sipoze ame tout popilasyon an kò pou kanpe anfas ti malandren sa yo, klè, pa gen lapolis, èske nou ka di nou pral goumen a wòch, non nou pa gen dwa goumen a wòch non, se bon bal pou nou met nan mouda yo wi, paske nou fèt la, fòk nou viv la, nèg yo pa ka vin anpeche nou viv, e la nou fèt. Si nou fèt la fòk nou viv la mezanmi. Nan moman wap tandem la jwèt la gate. Plis pase 5 malere tonbe. Nèg yo pran jèn gason yo kòmanse rache l. Depi, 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 depi devan moun yo tou vivan, yo pral avè l. Yo pral sale l. Jwèt la gate, nèg yo boule, nèg yo rache mezanmi, nèg yo touye. Sitiyasyon konplike nan moman w ap tande m la nan Yankou. Re abòne, rete konekte paske bagay yo anpil, bagay yo anpil, bagay yo anpil. Popilasyon lage pou kò l, pa gen lapolis. Se baz koalisyon Jan Deni k ap ede popilasyon nan moman w ap tande m la. Relòk zòn nan rapid. Paske si yo pa relòk zòn nan rapid, pita ka pi tris, ap gen plis mò. Abòne, rete konekte, n ap vini.